M pa t atann m t ap wè w jodi a non, ma chérie. M te nan zòn nan, m gen yon zanmi m ki ret pi ba a, epi m di poukisa m pa pase wè bèl pòch. Waw. Antouka, mete w alèz, donk, m ap pwofite di w ke mwen dezole pou dènyè fwa paske m te vrèman prese, ok? Se pa t fòt mwen ki fè m pa t gentan stab ansanm avèk ou pou prezantasyon an. Donk, m vrèman dezole, non an se Marlie. Wi, m sonje non an trè byen. Manmi bèl pòch. Ah, ma chérie, se yon non ki swèl. Etan done ke depi lè Bèl Pòch ap grandi, li te toujou rele m manmi paske manmi mouri kite l trè jèn. Donk, se nan men m li grandi, se mwen menm ki leve li, donk, n ap viv ansanm. Se sa k fè li toujou fè moun kwè ke m se manmi li. Ou konnen, se yon anfan gate men se grand sè l ke m ye. Ah. Oh, sa fè bokou. Manmi, grande sœur. Bèl Pòch pa di m manman l mouri. Piske depi lè l timoun, se mwen l ap rele manmi. M espere w konprann sa m di w la. Li pa t rekonèt manman l ditou? Ben, ou konnen yo toujou di abitid se vis, penpòt li te rekonèt manman l ou pa, afòs ke l toujou ap rele manmi, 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 sa just vin rete la. Se sa k pase. Se sa m ap di paske m wè w te parèt twò jèn pou ta manman Bèl Pòch. Men bon, m se grand sè l cheri. Ok. Yeah. Ou pa konn kilè l ap rantre? Bon, li te sipoze gentan rantre men malerezman cheri doudou l poko rantre. Epi tou, sa gen w prese konsa w ap fè ti pale ansanm avèk sista w, m pa wè poukisa w cho Bèl Pòch vini konsa. Dayè kay pou ou, deja bienvenue dans la famille ma chérie. M panse nenpòt lè w bezwen vin relax ou, enjoy ou ansanm avèk papi, so. Jèn nou yo sanble rapòte anpil paske mwen ma Dubois pa ansanm ankò. Oh, gloire à Dieu. Ouh, e kounya nou pral fete pitit. Trè bòn nouvèl. An pasan m gon bòn nouvèl pou ou tou. Ou wè pou sa w sot anonse m la a, se premyè rezon ki fè nou pral fete. Tarara! Ou menm ansanm avèk Dubois nou kisa? Mesye Bwa, ou wè sa? Kòmsi vye 1000 goud sa yo lèd. Kote w jwenn lajan sa? Ah, fon ti tann e pitit mwen ye, si w pa ka anonse m yon bòn nouvèl konsa, fò m ba w ti lajan pou al, pou w bwè ti chanpay ou, men non. M pa anvi fete kwakseswa. Bon, epi w pran lajan pitit. Imajine kisa, m sot rankontre ak ansyen bèlfi m. Li remèt mwen 20 000 dola nan 100 000 dola m nan toujou. Ou wè gen moun ki konn chanje? Sûrement se yon blag w ap fè. Ah ah! Lajan kè m kontan, bon m pran tout biyè 1000 goud sa a. Li remèt mwen 100 000 goud. Si w pa konprann 20 000 dola, li remèt mwen 100 000 goud. Talè. Carmen. Carmen m konnen. Ratchè fè m konnen. Arive ba w 100 000 goud. Non, li pa ban m 100 000 goud. Li remèt mwen 100 000 goud. Ok, toujou. Peu importe. E lajan m kite deyò. Nan 100 000 dola, li ba w 20 000. Wi, an atandan. Met rès la deyò pou l pa pran van. Mete l anndan pardon. Ou sûr ke se Carmen ou te wè anfas ou? Manmi, ou sanble pa konprann. Sa m pa konprann nan? Carmen pa konn bay anyen pou anyen. Li gon bagay dèyè. Ou konn sa? Ou pa vin pale Carmen mal la, non. Ah! Ou wè li menm li pran lajan m nan. Omwen l kòmanse remèt li. Si se ti sa w te mennen la fwa pase a ki te pran lajan m, m pa t ap jwenn yon goud ladan l ankò. Manmi, please, ok? Se pa Dubois ki sijè nou la. Se Carmen. Èske Carmen li menm l ap gentan jwenn chans pou l fè Manmi Toutoun peye 20 000 dola li te remèt li nan kòb li te pran nan men l lan? Kòm nou wè Carmen te di sa deja, l ap bay Manmi Toutoun 20 000 dola, men aprè l ap fè l peye 20 000 dola li pran nan men l lan. E Carmen menm nou wè bandi li t ap travay avèk yo, moun li te fè kidnape Elvie, te menm fè boule Elvie, e nou wè li menm li pa t peye moun sa yo avan l al nan prizon e ale lopital la. E nou wè ke Carmen li menm lè l te lage, li t ap mache fè tout moun wè l, e moun sa yo menm li pa t janm fè yo wè l. E nou wè menm bandi sa yo menm, yo te arive jwenn ak Carmen nan wout, yo te kidnape sè Carmen ki se Katy, e nou pa konnen kòman sa ap pase, èske Carmen pral peye pou l lage Katy oubyen èske l ap kite Katy nan men bandi yo oubyen èske y ap repran Carmen ankò. Hello mes amours, byenveni sou chanèl la, mèsi a ou menm ki gentan abòne avèk chanèl la, ou menm ki toujou pran yon ti tan pou like, kòmante epi pataje. E si toutfwa ou ta tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa ou poko abòne, tanpri pa ale san w pa abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an, etriye l sou pèsonalize, mete l sou tout pou YouTube kapab notifye w chak fwa m lage yon nouvo videyo. E nou konnen feyton sa li menm nou sou chanèl Wilmix Prod la, si toutfwa ou ta renmen gade full epizòd la w ap jwenn li sou chanèl Wilmix Prod la, pa ezite abòne ansanm avèk chanèl yo a paske y ap fè yon travay ki vrèman enpòtan. Yon lòt kote ankò, n ap gade Faby ansanm avèk dam bèl pòch te prezante l pou manman l, men ki se madanm li an. E nou wè ke Bob li menm, li te rankontre ansanm avèk dam nan, li te bay dam nan tout verite. E nou wè Bob te bay dam nan yon konsèy, li te di l pou l envite Faby lakay li. E nou wè ke avan sa tou, Faby te gentan ale lakay dam nan pou yo al pale, kòm li konnen se bèlmè l, se manman bèl pòch. E nou wè kòman dam nan te ap pale ansanm avèk Faby. E nou wè li te menm ale, Faby te ale paske kè Faby pa t kontan, Faby te fè konnen li te gen yon presantiman. E nou wè ke Faby te retounen lakay dam nan ankò pou li te vin pale ansanm avèk bèl pòch, e li te jwenn bèl pòch ansanm avèk dam nan kouche, yo t ap pale, e dam nan li menm li te ofri Faby kabann pou l kouche, pou l pale ansanm avèk bèl pòch, e nou wè bèl pòch te vrèman etone paske li pa t konn èske Faby te ap vini. Nou pa konnen kòman sa pral pase, èske dam nan pral tou montre bèl pòch ke l konnen tout bagay, èske bèl pòch pral refize Faby paske madanm li la, nou pa konnen. Nan next episode ki gen pou vini, n ap wè kòman sa te pase. Kòman jounen an te ye, papi? Anfòm, e ou menm? Trè byen. Ou manje, babe? Wi. Ou sûr? Ya, m fè sa kanmenm. Jodi an kondisip mwen te pase la wi, cheri. Kisa? Kondisip, baby. Kondisip ou an, Faby. Kisa, cheri? Ou mèt relax, baby. Ou mèt relax. Ou gen yon madanm ki konprann ou, ok? M ka konprann ke ou pa t vle kondisip ou yo konnen w ap viv nan kay a fanm. Donk, mwen te di Faby ke nou se frè ak sè. Vrèman, cheri? Ben wi, cheri. Kot sa m pa rive konprann lan? Ou se yon fanm tout bon, cheri. M pa t panse sa. Mèsi, cheri. Ou kwè se sa vrèman, cheri? Baby, poukisa m t ap ba w manti? Epitou m pa ka blo mari m. Ou konnen m renmen w anpil, so m just konprann ou pa vle moun konnen ke n ap viv ansanm. M etone. Sérieux? M pa t panse ke ou te yon fanm reyèl. Oh! Se sa. Ou konn madanm mwen renmen w anpil, cheri. Je t'aime, baby. I love you too, papi. Kiyès? Oh, m ap vin ouvri pou ou, sista. Ma chérie. Bonsoir. Ça va, baby? Ale, mete w alèz. Ah, ou mèt fyè. Ou merite l, yon si bèl jèn fi tankou w. Mari w p ap viv isi? Baby, poukisa tout kesyon sa a? Non, ou pa fenk sot di w se sista m, m pa wè ki pwoblèm si m poze w. Ben, puiske non. Paske, à vrai dire, m vle alèz ansanm avèk ou, Faby. Paske ou se bèlsè mwen, m sipoze mete frè m alèz. Donk, yon amitye antre nou, se ap vrèman bon. M pa gen okenn pwoblèm avèk kesyon ke w ap poze m yo. À vrai dire, mari m pa stab an Ayiti, men l ap viv Ayiti. Èske w konprann sa m di w lan? De tanzantan, li fè ti ale retou, ou konnen, nan divès peyi. Divès peyi. Exactement. M pa konnen, men m gen yon presantiman m pa anvi rete. Vo mye m ale. Chérie, pandan m ap di w m vle kòmsi pou nou alèz, pou nou. Nou deja alèz. C'est sûr que nou deja alèz. Franchman, m te kontan ou pa bliye m di w ke kay pou ou. Bienvenue encore dans la famille. E nenpòt lè ou bezwen jwe avèk papi pòch, ou kapab vini la. So, m pran tout kay la, ok? Tout ka vanse pou ou, pa bezwen pèmisyon m, bebe. Ok, mèsi. Dakò, sista.